Bonjour, bonsoir la famille, communauté Top 20 Info News la. Nou konnen l deja, Top 20 Info News se je ak zòrèy nou. Nan kad ribrik konnen zòn rekile komin Sen-Lwi di Nò yo, ebyen, Top 20 li menm te twouve l nan zòn Kap Wouj e ke nou kòmanse depi nan ti dlo kokoye pou rive jiska tè blanch anba mòn van. Ebyen, nan kad ribrik sila, ou konnen l deja, ou gen kòm devwa se pataje, abòne, like, epi kite yon ti kòmantè. Di ki zòn ou ta renmen nou mete pwojektè nou sou li. E si ou ta solisite yon zòn deja, ou wè nou poko rive, ou pa bezwen tye tèt ou. N ap rive sou ou kanmenm paske nou note zòn yo. Petèt ou ka di nou yon zòn ki enpe difisil pou nou ekonomikman, nou poko ka rive ladann. Men espere n ap rive kanmenm. Ou menm si w ta vle sipòte Top 25 Info News ekonomikman pou travay sila, pou n ka rive nan zòn ki on ti jan difisil pou n rive yo, ebyen ou kapab tape 38 28 08 14. E la, nou nan zòn Kap Wouj. Nou konnen Kap Wouj ki se, ki te Sen Franswa otrefwa, ebyen, mwen Kap Wouj ki sot fete tou dènyèman la, ki genyen kòm sen patwon yo, se byen La Vizitasyon, si m pa twonpe m. Men m kwè se sa. La Vizitasyon, epi l gen yon rès bagay dèyè l, paske m poko fin abitye avè l, mwen menm se Sen Franswa ke m te konnen. Antouka, e si w nan zòn Ansafolè, ou soti nan lòt depatman, ou dimwens ou soti Senlwi di Nò, ou soti Kòtdefè Bòy, ou vin Ansafolè, kèlkeswa Pèleren, ou bezwen enjoy ou, vin anfas plas la, nan VIP. E ke nan VIP, se la pou vin bwè ti byè, vin bwè ti Guinness ou, avèk tout sekirite. Epi ou kapab al fè cheve w nan babè ki nan VIP a. La, vin pran bèl tchas ou, vin mete w anfòm. Fi kon gason, mesye yo byen dizay yo. Antouka, ede VIP, lè w achte yon byè, yon Guinness, ou ede Top 25 Info News avanse, paske VIP se sponsor ofisyèl Top 20 Info News. Antouka, mèsi paske ou pral ban m sipò w nan VIP. Ann tounen nan sijè prensipal nou ki se Kap Wouj. La w ap gade Kap Wouj, se yon zòn nan komin Senlwi di Nò. Ebyen, e la ou pase w al Ansafolè, menm rive Kap Ayisyen pou m pa di Wanament. Paske se gran wout nasyonal la nou ladann la. Ok, la nou nan zòn Kap Wouj, n ap moute. Se yon trè bèl zòn. Moun sa yo, yo akeyi Top 28 lè m pase nan zòn sa, paske m gen anpil zanmi m nan zòn sila. Yeah, gen anpil zanmi m nan zòn sila. Ebyen, Kap Wouj li menm, li genyen yon dividal plaj, e li genyen, pa egzanp, Soso, Soso, malgre Soso se, Soso Beach, se anba Mòn Van. Li genyen Charlie Beach, li genyen, mesye fò m pa bliye non plaj yo, pou moun pa di, e Top 20 pa di plaj mwen, li genyen Alexander, avèk yon dividal plaj ankò. Si w wè m pa site, dayè se pa anyen ke n genyen, men m pa ka rete senpleman nan plaj, paske se pa plaj yo ke m ap prezante. La nou ap monte, ann gade non. Wè, yeah, se kounya la m pral pran Kafou Charlie. Pral pran Kafou Charlie. Efektivman, se Welcome to Charlie Beach. Se Welcome to Cap Rouge. E nan zòn sa la, gen kwen vè. Gen kwen vè. Malerezman, m pa t vire kamera m sou kwen vè. E la, nou gen bòs Castel d'Haïti ki gen yon kenkayri la tou. E pou achte ti pwodui mistik ou. Epi, nou pa pase nan devyasyon yo fè pou pon an, paske gon kote la n ka janbe dlo a, li ba, e pou pi kout. Nou te pase pa nan zòn sila e gen mwens labou, andedan genyen plis labou. La n ap janbe dlo Kap Wouj ki gon pon ki sou li. Mesye yo ap ranse avèk popilasyon nan depatman Nòdwès la, paske tout pon ki kòmanse, mesye yo pa janm fè anyen nan yo. Men kesyon m ap poze, èske se konpayi yo ki gen movèz fwa, ou di mwens ke se Leta santral la ki gen movèz fwa, ki pa debloke lajan pou mesye yo kontinye travay nan pon yo, pou nou kapab travèse rivyè yo san kè kase, menm lè ta gen gwo delij. Antouka, n ap avanse e pou n al pran e dlo pa bo. E yo di m ke depi w nan zòn dlo pa bo, ou travèse dlo pa bo, ebyen ou pral nan zòn tè blanch Kap Wouj. Dlo pa bo se dlo ki soti nan sous Bètran Dòjewon e ke m te fè yon videyo deja sou sous Bètran Dòjewon. Se dlo sa ki soti nan sous Bètran Dòjewon ki koule la, nan travèse gran wout la, ebyen, pou lè w ap moute Ansafolè, w ap janbe dlo sila, men se nan sous Bètran Dòjewon li sòti. Nou p ap rete sou Bètran Dòjewon, jan ke moun zòn nan di n, depi w fin janbe dlo pa bo w ap moute, ebyen ou tou tè blanch. Ebyen, vwala, medam, mesye, nou nan zòn tè blanch. Ou gen aktis sa yo pou fè pou nou, se pataje, abòne, like, epi kite yon ti kòmantè. Di ki zòn ou vle nou mete pwojektè nou sou li. E si ou ta di nou yon zòn deja, nou poko rive sou li, ou pa bezwen pè. N ap rive paske nou note zòn yo. Petèt, zòn nan ka yon ti jan difisil nan moman pou n ale, men pa kont, n ap rive kanmenm. Salye moun tè blanch mwen yo, pase manadjè Billy gen anpil zanmi l la, mwen menm, mwen gen zanmi m la ki se direktè PP, direktè PP se zanmi m, li toujou ap swiv mwen, depi m pase direktè PP deyò a, fò l di Top 20, a, m renmen travay la, antouka, respè, direktè PP, respè Desalin, e se afè pa m ki nan zòn sila. Ebyen, n ap avanse pou n al rive zòn Mòn Van wi la. Ou gen tan wè mòn nan anfas nou. Ebyen, se nan zòn sa ke nou ta pral mete fen nan videyo sila. Nou tou pwofite di w mèsi paske w ap sipòte nou jan ke w kapab. Petèt se pataje ou pataje, ou like, ou abòne, epi ou ankouraje fanmi w, zanmi w abòne. Ou menm tou ki ta vle ede nou ekonomikman, pa bliye tape 38 28 08 14. La nou janbe ti dlo a devan kay direktè PP, ebyen se la videyo a pral pran fen. Mèsi pou pasyans ou te pran pou gade videyo sila, yon lòt videyo.